Mesye dam k ap fè emisyon nan radyo, vini m pale avè nou. Lè nou kòmanse yon mizik ann Ayiti, ann pran yon egzanp konsa. Madame Durogène Stanley, je vous salue depuis Cap-Haïtien. Monsieur Edouard, je vous salue depuis Okay de Key. Madame Jean Robert, mwen salye w depi Latibonit. Quelle émission, oh mon Dieu, quel konpa la. Kou w fèmen kaka radyo la epi w jis pale epi yon moun a tande vwa w li fini. Lè sa l ap konnen pa konpa l vin tande, se Guy Wewe oubyen se Carel Pèd oubyen jan n rele a, se li menm li vin tande nan yon kaka radyo. Suzanne Rachel radote l radote l radote nan langyèt manman l men. M pa konprann nou menm, nou menm prezidan, gouvènman, senatè, m pa konnen kisa nou vle fè a peyi sa, m pa konnen. Chak 2 semèn, chak 3 semèn, yon prezidan moute. Prezidan moute pi rapid an Ayiti ke lè dyaspora ap pase sou vant fanm Sendomeng. Esplike m. Epi kou yo mete yo sou pouvwa anvan krik krak ap kouri pran mikwo ap pale, oh je suis venu pour parler avec mon population, oh je suis venu pour travailler, je suis venu pour travailler nan langyèt manman w. Ki langyèt sa menm? Kisa nou vle fè a peyi sa menm? Gad on kaka mesye. Pa pito m ta kote m ye a la, m ta imigrasyon ta vin ekri m, ap di m oh kòmandan te di deportation. Kòmandan te di deportation. M tap di deportation what country? Deportation Haiti? You can kill me pito sir. Pa ranse non menn. Ki langyèt sa? Ki peyi? Sa, done a Dieu ce qui est à Dieu. Se ou menm ki Seza, langyèt manman w. Kap ouvè kò nou, fè sesi sela, fè. M pa nan kwele konsa mwen menm. Mwen mwen tou ban m repons mwen an plas, ap vin fè kaka, vin fè seyi sela, fè moun ap panse, tann, vin reflechi, vin mare pye moun, vin fè moun mal pou al konsa la. Fè gyèt manman w. Fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la men silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la ou konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.